Seleksyon ayisyèn nan rive nan vil Boston jounen jodi jedi 11 jwen an a 4 è 3 nan laprèmidi. Seleksyon ayisyèn nan te kite Atlantic City nan New Jersey, li te vrèman ozanviwon de 2 zè 30. Seleksyon an debake nan vil Boston kote ke nap jwe nan Gillette Stadium. Premye match nan koup du mond lan se pral kont ekip Ekòs lan, se pral samdi swa a konte de 9 è nan lè peyi Dayiti. Donk se yon match ki vrèman konte pou nou paske nou pa dwe loupe nou lè n konnen gwoup sa genyen Brezil e sitou Mawòk ke nap jwe le 24 jwen nan dènyè sòti l. Seleksyon te antrene maten an, li te 10 è e seleksyon te travay sou anpil aspè ki te trè enpòtan a savwa bal arete yo, kònè, e nou te travay sou anpil posesyon, jwèt pozisyon, de aspè ki trè enpòtan pou Sébastien Migné. Advèsè nou an, li pral pran fòm sa yo, paske n ap pale de peyi Ekòs ki se yon peyi ki trè kwè nan balon anlè, bal arete, yo gen yon foutbòl ki trè fizik, trè agresif. Donk nou dwe travay nan aspè sa yo si toutfwa nou vle vrèman gade moun sa yo nan je epi reziste. M kwè ke seleksyon ayisyèn nan li mini de yon efektif ki vrèman plen, pletorik. Nou gen de jwè nan plizyè vokasyon kapab itil nou. Si yo ban nou foutbòl fizik, m kwè ke nou gen de jwè pou sa. Avèk doub poumon oubyen 4 poumon jan yo rele l nan lari an, Dominique Simon. Si yo alinye oubyen si yo avanse avèk teknisite yo, nou gen de jwè pou sa. De jwè kòm Providence, kòm Isidore, ki trè bon teknikman. Donk nou pa gen pou n pè Ekòs, sof ke Sébastien Migné, misye vrèman ap travay trè trè di, yon fason pou ke seleksyon kapab rive vrèman ak tout konfyans. Nou rive nan vil Boston, rive nan vil Boston, dènye reglaj yo, nou pral pwofine dènye detay yo, yon fason pou gwoup lan kapab rive vrèman avèk yon meyè eta despri. Koup di mond lan se pi gwo konpetisyon an, li jwe chak katran, nou menm nou pa la depi plis ke yon demi syèk, nou pa gen dwa loupe nou. Toudabò, gen Ekòs se objektif premye an. Si n pa ka bat li, n ap pran yon nil. E answit, nou pral jwe kont Brezil, se pral le 19 jen, kote ke tout lemond ap tann match sa. Yo pale de nou kòm yon peti pousè, kòm 48 tyèm peyi nan konpetisyon an, an tèm de pousantaj de chans pou ale o bout. Se prèv ke yo retire yon sòt de presyon sou nou. Nou gen pou le moman, n al nan koup di mond lan avèk stati, etikèt ke nou genyen an, tou piti n ap mouri poul nou, pou n al vrèman eseye defye moun sa yo. Gen yon match de koup di mond, sa pa janm rive pou yon ekip ayisyèn nan foutbòl, keswa bò kote fanm, bò kote gason. Dayè nou jwe 4 koup di mond nan U17, nou te la 2007, nou la 2019, nou la 2025 e n ap la ane sa. Nan mondyal fanm nou jwe 2018 an U20 nan peyi Lafrans e nou te la an 2023 an Oseyani. Ane sa objektif lan se pran pwen e si n ka genyen n ap genyen, si n ka ale obou nou prale obou. Nou gen ekip pou sa, nou gen anpil rèv e nou kapab transfòme rèv sa yo an reyalite.